Mesye sa yo, non yo pa janm parèt nan anyen. M pa ka kondi 6 machin. Daprè mwen, poko gen ankèt. Se byen malere nou pati de yon bagay ki pa egziste epi n ap pale de li. Et je m'explique. Le commissaire de Pétion-Ville a été remplacé 2 jours avant l'assassinat du président. Poukisa yo pa t ranplase misye? Yo tann se yon jou aprè lasasina a, yo enstale l. Patrick Rosario. Gwo koze l ap pale la. Nou rankontre miltip fwa nan pakè. Pou ki rezon se Radyo Karayib li rele l di sa, olye l rele lapolis? Pakè remèt li komisarya Petyonvil. Enspektè jeneral, non poko fini, poko fini. Enspektè jeneral, Berson Soljour. Kounye a, pwosè a kòmanse. Mwen nan restoran avè l, plis d'une heure de temps. Nou nan Dèlma 60, sou komisarya Dèlma 62 pa 300 mèt. Poukisa l pa fè apèl di men Badio la, se Mackenson Remy Radyo Karayib rele. Temwen ekri Mackenson Remy. Mackenson Remy vin di m sa wi. Se li wi k jwenn mwen nan Epidò a 2 zè dapremidi, m toujou an teni vestimantè. M pa kondwi vit moute paske m pa ka pran fredi, bra m pa bon. Vit mwen toujou desann. M kondwi yon sèl machin ban m chanje. Mwen veyikile 18 ane pou sa rive la. Tanto m sou blende, tanto m agoch. Kèlkepa, gon moun ki t ap fagone yon bagay. E ki rapò w avèk Kolonbyen yo? Oken rapò. M pa konnen yo. Ok, m ap poze yon dènyè kesyon. Mèsi. Ou nye patisipasyon w nan asasina prezidan? C'est écrit dans le rapport, dans l'ordonnance. M pa konn anyen de sa. Ya. Se òdonans lan menm m ap pale. Men, ou pa t nye e konbit ki t ap fè pou te arete prezidan. Tout moun te kont. Tout moun te kont. Kiyès ki te nan konbit sa? M pa ka di kiyès ki te nan konbit nan, men m di tout moun te konnen. Lasosyete te konnen. Prenons par exemple. Ou te site kèk non. M ap ba w, m vin fè sa la. M p ap di yo. M p ap di yo. E dè non menm site la yo, e m bezwen yo tou pou yo vin nan konfwontasyon avè m. Paske gen plis ke 8 ke m te mande konfwontasyon yo pa t ban m. E si youn nan sa m pral di yo pa vrè, m di nou sa deja, m ap pran santans. Konbit? Non. Wòl mwen, se pou te detere vagabondaj k ap fèt. E le prezidan était bien au courant. An tout longè, an fòm e an fon. Yo jwenn tout nòt li yo, ke l ekri. Men kèlkepa, gon moun ki t ap bay. Mesye yo pa kontan dèske te gon moun ki t ap devye tou la an novanm. Li vin devye 14 jen a son retour de Turquie. Li vin devye 4 jiyè. Men si 7 jiyè prezidan pa vle kite lakay li, mwen responsab? Mwen responsab? Est-ce qu'il a été réuni chez lui? Youn nan ajan yo pa viktim? Pour votre gouvernement, un président en déplacement, li gen 5 sèk de sekirite. Li gen leklerè, li gen ladvens, li gen kouvèti sekiritè, li gen sekirite asistans li, epi li gen rapwoche l. Kote yo te ye? Badio peye pou yo kite l. pa yon prezidan pou kont li mouri anndan. Dè militè asasen, anakè, paske yo di yo se di yo pa t ye, vin asasinen yon prezidan, lè fini, epi ou tande tou sa pase, se aprè byen ta yo vin fè yon konsta, epi se de sa n ap pale. Ekoute, ekoute, trè souvan, se pa mwen ki envante l, certaines évidences ne sont pas des évidences certaines. Nou kapab ap detwi yon endikatè pou le coupable. Se pa fòt nou. L'erreur, ça vient de nous. Dakò. M pral remèt ou bagay ministè piblik lan jis avan. Kiyès ki tiye prezidan? Fò m te la. Fò m te la. Fò m te la, dakò. E l'inculpé appelant, c'est l'instruction du ministère public. Mesye, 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 konsènan Gevèt Jean Pierre. Wi. M pa tande. M pa sonje. Bon, e mesye sa yo, ki ta lwe machin nan? Ki ta lwe machin nan? Ki ta lwe machin yo? Yo, wi. Ki ta lwe machin? Plizyè. M pa konnen 4, 5, 6, m pa byen konnen. Dakò, nèg sa yo, yo patisipe nan asasina prezidan? Ekoute, mwen byen di w ke Mackenson Remy, se mwen avè l nou t ap travay. Se yon fot ke misye fè, m retire l bò kote m, paske Dèlma 33 t arete l pou vyòl yon machin ke m te genyen, machin de sèvis lapolis la, yon machin lapolis enspeksyon deta. Vwala ke se menm Mackenson Remy ki ap di nan radyo, atansyon Badio nan lari a, veye kote n ap mete l. Ou konprann? Ok? E m te di Mackenson Remy, l ap vin devan lajistis. Menm jan m di tout lòt yo tou ke m pral site non yo. Ok? Paske m te some plis ke 4 moun. Dokiman yo la. Ki relasyon avèk akite sa? M pa janm te rekonèt li. Se aprè prizon kraze m pral. Ni de prè ni de lwen. Le 7, ekoute mwen. E mwen menm sa m di la, n ap eskize m onorab prezidan. Que toutes les vèv du monde, ke tout maladi ke lemonn poko konnen tonbe sou Joseph Félix Badio. Betiz sa p ap pase. E m repete l. Se dènye fwa pou jan de choz sa yo fèt, pou y ap kouvri moun, pou y ap rezoud afè pa yo. Se sa n ta vle konnen. Paske nou bezwen mete afè a klè pou sosyete a. Mete afè a klè pou sosyete a. Se sa k fè n ap mande kesyon an la pou ede nou. Ki relasyon w avèk Palacios? M pa konn youn. M pa konn Kolonbyen. M pa konn. Ou pa konn Palacios? Non. Non, pas une fois dans ma vie. Pas une fois dans ma vie. Ki relasyon w avèk John Joël Joseph? Swit avèk responsabilite m ke m te genyen, yon kòlèg ki di m, gen yon gwoup k antre ann Ayiti pou yo vin fè arestasyon de plis de 30 pèsòn pou trafik paspò, pou trafik dwòg. Mesye sa yo, gen lè yo pale non prezidan, e moun ki vizavi yo ann Ayiti se John Joël Joseph. Kòm w ap travay pou minis lan, m ta swete ke w ta rankontre misye. Ce qui est fait. E m pa regrèt. E la, èske pami nèg sa yo la? Yo tou mande si yo konnen m pa. Non, non, gwoup mesye ki vini. M pa konnen. M pa konnen. M pa janm frekante yo. M pa janm frekante yo. Daprè ou menm, pa t gen yon reyinyon ki te planifye pou 92 moun nan peyi Kolonbi yo te. Men se poutèt sa m ekri le jij, mande l pou l transpòte l sur les lieux, pou l al ban m kay la, paske, ekoute, nan rapò la yo di ke kay la, l ap domine ka prezidan. 1. Kolonbyen yo fè 3 vwayaj, men yo la. Vin di ke lakay mwen. m pa gen kay mwen lwe anfas ka prezidan. E kay sa m ap poze kesyon an, fòk yo bay nimewo l. Yo bay nimewo ka prezidan. Poukisa yo pa bay nimewo kay sa? Donk, se yon omisyon volontè. Kèlke pa, gon bagay k ap regle, yo pa vle moun konnen. Sosyete a chèche verite sou kòman prezidan an mouri. Nou site anpil nan dosye sa. Daprè ou, Joseph Félix Badio, premye prezidan Mawon la, èske ou pa gen okenn enplikasyon nan asasina prezidan? M pa gen okenn enplikasyon, m fè travay mwen, m t ap travay, m t ap fè travay pa m. Depi kilè ou okouran ke gen konplo k ap fèt pou asasine prezidan? Depi kilè ou te okouran gen konplo k ap fèt pou asasine prezidan? Se te avan lè prezidan ale. E non, non. Sa se avan, an novanm, an novanm 2020. Lè sa a, koudeta prepare anndan penitansye nasyonal ke m denonse l. Depi lè a, nèg yo di y ap manje m kanmenm. Yo pa ko ka manje m. Se mwen ki te denonse l. Mwen gen dosye yo, dokiman yo, e ekri m ekri. E tout sa m gen se maniskri m fè yo. Pou yo wè se ekri ki m. Dezyèm nan, se te 14 juin, lors de son retour de la Turquie. Nèg yo te di y ap vin avèk yon avyon de 600 hommes en Haïti. Mesye James Solages. Men m te konnen l par le biais de John Joel. E puiske enfòmasyon ap plede fite, mesye yo twouve ke moun k ap bay enfòmasyon sa pa ka lòt moun se Badio. Lè yo te reyini avèk John Joel la, èske yo pa t pale de asasina prezidan? Non, yo te pale ke de ranplase pa Victor Emmanuel Sanon. E m te di misye se de la folie furieuse. Piske yo t ap travay pou tout enfòmasyon sa yo, èske w pa t denonse sa pa prezidan? Le prezidan ap tèlman byen okouran de miltip sa k ap fèt yo, li te ekri fòk y atere Christian Emmanuel Sanon pou li. Li ekri l sou biwo l, nan chanm li. Se sa ke FBI jwenn. Se Anacassis ki repete li. Kisa w ka di sosyete a sou lanmò prezidan? Paske m ta vle konprann bagay sa byen. Kisa w ka di sosyete a, peyi a, sou asasina sa k ap fèt la? M se yon pwofesyonèl. M pa di sa m pa ka verifye. M pa ka di sa m pa ka demontre. M pa ka di sa k pa egziste. Nan tout sa k ap pale yo, gon grenn bagay ki verite pou lemonn dwe konnen, sè ke le président a été bien et bel assassiné. Tout rès yo se vakabonaj. Prezidan, Twa. Li gen 5 sèk de sekirite an deplasman. Men lakay li, li gen 3. USGPN, sèvis gadyenaj, kouvèti sekiritè e akonpayman sekirite. Tout otorite konn sa. USGPN, CAPTIM e USP. Dakò, men poukisa moun sa yo asire sekirite prezidan an? Leta peye pou fè travay la. Epi yo asasine prezidan an. Eskize, kòm mwen di m pa la pou m poze kesyon, m la m reponn. Men mwen, daprè mwen, wi, non, daprè mwen, daprè mwen, m sot di sa e m eskize m al di sa ankò. Avèk bokou de reverans. Daprè mwen, poko gen ankèt. Se byen malere nou pati de yon bagay ki pa egziste epi n ap pale de li. Et je m'explique. Le commissaire de Pétion-Ville a été remplacé 2 jours avant l'assassinat du président. Poukisa yo pa t ranplase l tousuit? Yo tann se yon jou aprè lasasina a, yo enstale l. Patrick Rosario. Bon koze l ap pale la. Gen moun si ale rapid. Et je reprends pour l'édification de la cour. Ce rapport partiel, qui n'est pas encore un rapport, pou mwen, li pa egziste. Pa gen ankenn moun nan demach syantifik, où, quand, qui, comment, pourquoi, dans ce rapport, ça n'existe pas. Li pa yon rapò. E se pa DCPJ ki fè l. E m kanpe dèyè l. Si se pa DCPJ, kiyès ki fè l? Ou pral mande m kiyès ki fè òdonans lan tou. Jij, yon grefye chita la ap pran nòt pandan tout tan sa a, se yon lòt grefye ki fè l. Vous permettez? Commissariat de Pétion-Ville. Yo ranplase le commissaire 2 jou avan, yo pa janm enstale l. E administrativman, enstitisyon yerachik, kisa l di? Dès la présente, veuillez vous présenter à votre nouveau poste. Dès la présente. Poukisa l pa t enstale? L enstale aprè lanmò. Daprè ou menm, poukisa l pa t enstale? Gen 2 blende. Depi lè y ap fawouche prezidan. Gen 2 blende depi lè y ap menase prezidan. Ki toujou a lantre de la wout. Poukisa yo pa t la jou a? Badio t retire yo? Badio t retire yo. Daprè ou menm, kiyès ki t ap travay nan televizyon lontan? Eskiz mwen, nou pa gen enfòmasyon kiyès ki t ap travay nan televizyon sa yo, televizyon sa yo. Non, sa se le directeur général et le directeur départemental de l'Ouest ki ka konn sa. Le nom de Badio a été cité, tout moun ki site non Badio fò vin la. E m ap ekri lentènasyonal. Sa yo pa konnen yo pito fasil. Yo mèt te kache dèyè entènèt, y ap sispann fè peyi a sa. Kote yo ye a, y ap vin di pou ki rezon ke se mansonj y ap bay e yo asasine prezidan 1000 fwa. Eskiz mwen? Poukisa yo asasine prezidan? Poukisa yo asasine l? Si m te konnen, e premye mwen k t ap di l. Mwen fè dè rechèch, mwen pwodui dè dokiman, m ekri à tous ceux qui veulent bien m'entendre, accuser ou condamner, ki di vrè, m eksplike l. M fè yon dezyèm nòt denfòmasyon. Prezime koupab ou prezime inosan, ki di vrè? M tou ekri yon liv de 250 paj. Verite ou reyalite, ki di vrè? Ou ka di nasyon an. Ou ka di nasyon an kiyès ki tiye prezidan? Si m ka di nasyon an? Èske ou non. Ki patisipasyon pa w nan. Lòdonans la byen mansyone, alò l te poze m kesyon, m ap reponn li menm jan, tèt mwen toujou klè toujou. M malad se vre, men kote m ye la m ka pale pou 6 èdtan. M ka tonbe menm si m tonbe pa manyen. Paske m ap leve pou kò m. M dwe di nou sa. Sa rive m nan selil la, m se di nèg yo sa. M pa gen anyen. Donk, yon tèl asasina fèt. Gen anpil moun ki nan antouray prezidan pou yo poze kesyon. Paske jiskaprezan, il y a trop de flou. Èske kolonbyen oubyen s'il a été assassiné byen lontan avan? E mwen m al pi lwen, nous sommes haïtiens. Mwen menm mwen, m kanpe bagay la nan yon pentagramme de 5 dimensions. Le président a été et bien et bel assassiné, men se yon sakrifis. Mesye Badio, Allez. Non. Avèk dispozisyon nou met kay. Vwala, se sa. Nou mete tout bagay. Se lojistik. M pa kwè m te met sa. Mwen te fè referans pou de nèg te lwe machin e se te reprezantan pitit Desalin ke yo te ye. Ok. Nou pèmete ministè piblik. Lè m al mennen ankèt mwen, mesye sa yo non yo pa janm parèt nan anyen. M pa ka kondi 6 machin. Omwen yo ta vin di se mwen ki te lwe l ba yo. Poukisa yon moun k ap di se mwen ki lwe l? Se pou yo vin di se mwen ki lwe l ba yo. Pou ki rezon yo te lwe l? Ki sa k te pèmèt ke yo te lwe l? Si w mande m yon manchèt pete, pou koupe yon kokoye, w al koupe moun koukouy avè l, sa m responsab? Se si w te di m ou pral koupe tèt yon moun, epi m ba w manchèt la. Sa se yon lòt bagay. Wi. Pami lojistik ke yo di ke yo mete a dispozisyon yo, 4 machin ke yo lwe nan RJ Rental Car ki sitiye nan 89 35 14. Ou di la se refere ou te refere 2 chofè ke ou lye avèk pitit Desalin, dakò ou te di 2 chofè Moïse Jean Charles. Wi, se chofè Moïse. E ke ou refere yo. Esplike nou pou lakou kijan sa fèt. Poukisa se ou ki refere yo? Ki lyen ou te gen avèk 2 mesye sa yo ki fè se ou yo rele an referans? Mesye yo te rele plizyè moun. Pami moun yo te rele, yo rele Polydamus. Moun nan epi kisa li ye? Polydamus, li te fè m konnen se yon asosye Rente Travay. Polydamus, asosye Rente Travay. Yo rele l. Asosye RJ Rente Travay. RJ Rente Travay. Yo pa jwenn siksè. Nan le sans. Yo pa ba yo repons. Yo pa livre yo veyikil yo, yo te sou plas. Yo te sou plas. Lè yo wè yo nan sitiyasyon difisil. Ge Vigilen. Ge Verlin ou Ge Verlin, Ge Verlin. Men se lòt moun nan m pa kwè. Misye li menm se chofè l. Se lòt moun nan m pa ka chofè. Ge Verlin an e chofè? Chofè, men se pa li dirèkteman ki te. Men se li ki kondwi yon machin. E pèmi misye, se apati de pèmi misye, machin nan soti. Avèk lòt volonte m pa mwen re-rele Polydamus la. Lè la. Pale, pale, pale vit. Paske gon kote ou ka pèdi. M pap pèdi. E ou di m yo rele Polydamus, Polydamus pa ba w rezilta. Non. Avan ou te di m yo rele plizyè moun. Ankò pou ou site Polydamus ki pa bay rezilta. E mentnan yo pral rive sou ou. Vwala. Yo rele w kòman? Nan telefòn oubyen ou te sou plas oubyen kòman? Nan telefòn. Yo rele w nan telefòn. Ki moun ki rele w sou ki nimewo si w sonje? Ou gen dwa pa sonje. Ki moun ki rele w? Le bonhomme ki toujou avèk ye a, si m ta di w li te yon moun ke m te dwe kapte non l fò. Men yo te ansanm. E l pa rele Ge. Ge rele l majistra. Li di menm avèk majistra la, nou bloke, nou bezwen sòti avèk dè veyikil pou n al fè yon misyon pou lidè a, par la personne de Moïse Jean Charles. Li l, epi, Misye di m li sou plas yo pa vle bay machin se lè yo pran machin yo kraze yo, yo pa kite depo, se sa k fè yo pa ba yo. Mwen te nan wout, m ap vin chèche yon resi pou direktris administrativ ULCC a ki achte yon machin ke mwen fè l achte, mwen te mennen l, se yon kote m abitye, te fè kredi yon machin pou 20 mil dola, yon Toyota Prado blan 2011 alepòk. Li bay 14 mil dola. Li bay.